Okay, well, welcome to my Q&A. Whew. Tèlman gen bagay ki di di Q&A jodi a ke m pa anvi pou m rive sou mwen. Bambi pa pale kreyòl ase, moun yo te fache. But guys, sa ke fò n konprann, se ke Q&A lan fèt pou aprann konnen nou. So, jan nou pale an, se konsa ke the video is gonna be. Bambi, an jeneral, menm pa Bambi sèlman, nou tout. Li trè difisil pou wè ke nou tout chita ap pale ansanm epi se kreyòl sèlman ke nou pale youn ak lòt. An jeneral, it's a mix and match of a lot of different languages. So, dezole ke nou pa t kontan, but it is what it is, this is who we are, ok? Bonsoir tout le monde. Je m'appelle Miss Soy. Nom complet. Je m'appelle Soraya Carmel Yannick Louis. Je ne sais pas pourquoi mes parents m'ont fait ça, mais j'ai toute cette qualité chay de nom, ok? Pa mande m, please, pa rele m anyen lòt ke Soy, paske m pa renmen ke moun rele m anyen lòt ke Soy. Mèsi. M gentan pral gen 29 an. Chak fwa m reflechi a sa, m santi m granmoun anpil, paske nan tèt mwen, m pa santi m gen 29 an, nan tèt mwen, m tèlman santi m jèn. Wouh! Men m pral gen 29 an. Mwen travay kòm responsab de relasyon piblik nan yon ONG. Mwen travay tou kòm asistant egzekitiv direktè ONG a. Mwen gen 2 chapo. Mwen se prezantatris nouvèl nan Radyo Televizyon Pasifik. Mwen bay nouvèl. Please swiv mwen sou Radyo Televizyon Pasifik pou vos nouvelles. Ou konnen m pa abitye gen cheve, timoun. Cheve kout, ou konnen, paske m bò lamò. Ok, bref. Etid, mwen etidye Mass Communications ki regwoupe e kominikasyon, relasyon piblik, marketing, advertising, journalisme. Fokis pa m se te journalisme e kominikasyon entèkiltirèl. Mwen etidye tou IPED, ki se International Political Economy and Diplomacy, ekonomi politik entènasyonal e diplomasi. E mwen gen yon metriz an devlopman global e pè avèk yon konsantrasyon an sekirite imèn. Mwen renmen lekòl anpil. Mwen vle kontinye etidye, m vle fè des études en droit ke mwen poko janm jwenn mwayen pou mwen al fè. Men se sa mon rèv an fèt, se apre tout bagay sa yo pou mwen gen yon lisans an dwa. Je n'ai pas d'enfant. Je suis single. Je ne sais pas pourquoi, parce que je pense que je suis un total package. M pa ka di ke se yon bagay espesifik, men m ta renmen ke mwen grandi pou mwen akonpli de bagay ki fè m yon moun ke mwen fyè de li. Se sa pi gran rèv mwen, se pou lè m rive yon laj pou m gad dèyè pou m di, ok, m fyè de pakou mwen, m fyè de sa ke m akonpli, mwen gen de bagay ki anrichi m mantalman, espirityèlman, finansyèman, sosyalman. Mwen vle ke m antoure avèk de tèt fòt, de moun ke mwen fyè gade tou. E se rèv mwen sa, se pou m vrèman yon fanm akonpli dans tous les sens. I realize everything I set out to do. That's my biggest dream, I think. M te toujou nan lekòl de dans, men petèt ke la pasyans mwen, se pa sa. But eventually, m ta renmen bay kou dans. M te konn bay kou dans lè m te pli jèn. So, m te toujou vle pran lekòl de dans, but, you know, I also wanna be a teacher. I'm gonna stop now because, okay. All right. M pa vrèman viv a regrè non, guys. M eseye pa viv avèk regrè. Vrèman. Non, mwen eseye aprann de chak sitiyasyon, ke yo te yon bon sitiyasyon ou pa. Gen de eksperyans ki te trè negatif nan vi m, ki te fè m mal anpil. Men, menm sa, mwen jis aprann de yo pou yo ka fòje m e fè m pi fò. Wè, so se sa. There's a few of those, but premye bagay ki monte nan tèt mwen se 12 janvye. 12 janvye, mwen te lakay mwen, kay mwen te tonbe, e gen plizyè moun ki mouri nan kay la. M fè 6 èdtan anba tè. Pou eseye fouye yon twou, pou eseye chèche m, pou rale m soti, etsetera. So sa se vrèman yon tounan desizif nan vi m, paske se yon eksperyans ki make m a jamè. M pa janm wè lavi a menm jan ankò. M panse ke se sa ki ban m rezilyans mwen, se sa ki ban m fòs mwen, se sa ki fè m moun mwen ye jodi a. Se de la ke m gen anvi viv sa, ke mwen met deyò chak jou nan tout sa m ap fè. E paske lavi a kout. Mwen aprann sa de fason di, ke ou ka la, 30 segonn pita ou pa la. Mwen pèdi meyè zanmi m nan kay la ki te kanpe literalman akote m. Sa vle di m te ka fè sa konsa epi m manyen l. E mwen tande manman l, pandan m te anba tè a, m tande manman l k ap di poukisa se pitit mwen, se pa ou menm. No hard feelings, I don't hold grudges. In the moment, you know, you say anything. That's not why I'm saying that. I'm saying that because sa toujou make m, paske vrèman se te ka nenpòt nan nou, se te ka mwen, se te ka pa li. So, mwen vin wè kijan lavi a, vrèman se sou yon may chèn ke li kanpe. So, mwen jis viv lavi m a plèn dan tou lè jou akoz de eksperyans sa. Mes sœurs, avant tout, je les adore. Ce sont des femmes exemplaires. M suiv yo, m fière de yo, de parcours. So, mes sœurs d'abord. Manman m, se vrèman fanm djanm. Se tout sa m ta renmen, minus the snoring. She snores. Pwofesè dans mwen, ki se yon lòt manman pou mwen, ki pratikman elve m tou, Nicole Lumor qu'elle s'appelle. Se yon modèl nan lavi m. I try to keep people around me that can inspire me to do better, to be better. Mwen renmen danse, se bagay prefere m. Se ma passion, mwen danse, m ap danse depi m tou piti, mwen kòmanse danse depi m gen petèt, I don't know, 6, 7, 6 ans. Mwen nan yon konpayi de dans ki rele Ballet Folklorique d'Haïti depi 2009. E jiska prezan, lè gen espektak avèk pèfòmans, mwen toujou ale danse nan konpayi an. Mwen renmen soti. Mwen renmen plezi, guys. M vrèman renmen plezi. M renmen viv. Passe favori m, se bagay sa yo, se soti, se pran plezi m, se pase tan avèk fanmi m, avèk zanmi m. Se ekri. Mwen renmen ekri anpil. Mwen ekri to free my mind. Mwen ekri anpil bagay pou anpil moun. Mwen ekri nòt de près, mwen ekri feature stories, mwen ekri diskou, mwen ekri business plans, mwen ekri pakèt bagay. Mwen renmen ekri, an jeneral. Mwen renmen li, passe-temps favori, fè foto an costume de bain, sa kont. Passe-temps favori, kanaval, al nan kanaval, dans toutes les îles, enkli Ayiti. Kanaval, se petèt bagay prefere. Prefere. Pandan peryòd kowona sa, m dekouvri ke mwen vrèman renmen edit videyo. So, tout videyo Get to Know Me yo, se mwen menm ki ap koupe yo, mete ansanm, fè montaj. Moi-même seule comme une grande, et je suis très fière de moi. Se yon nouvo pasyon ke m dekouvri, mwen renmen fè sa anpil. E mwen renmen fè manje osi. Ok, c'est tout. Je parle trop, je deviens comme Bambi, pardon. Monchè, how am I supposed to pick one thing? Li pi fasil pou m di nou bagay ke m pa renmen manje ke pou m di nou kisa repa favori m ye, paske m tèlman renmen, m pa konnen, mwen renmen repa bannann peze, repa favori, bannann peze, seafood, anything seafood, really. Repa bannann peze. I don't know, because I die for a really good churrasco with, like, sauteed potatoes. That's like heaven to me. Je n'aime pas les légumes. Je peux manger toute chose sauf les légumes. J'aime pas ça. Ça a goût feu, je ne comprends pas pourquoi les gens mangent ça. Je n'aime pas toute nourriture qui a consistance liquide. Je n'aime pas avoine, je n'aime pas maï moulu, je n'aime pas oats. Oats et avoine, c'est la même chose. Lalo, kalalou. You know, anything that's liquidy, that's not like a solid meal, j'aime pas. Ok, on continue. Mwen konn fè manje. Mwen vrèman renmen fè manje. J'ai appris seule comme une grande. À force de vivre seule, tu es obligée de apprendre à cuisiner pour pouvoir mettre des choses dans ta bouche. Ok. Mwen renmen fè taco night pou zanmi m yo because I make the best tacos, like the most fun tacos. I like making fun food. I like making colorful food. Mwen renmen fè manje ki gen bèl koulè, ki gen bon gou, ki bon nan bouch mwen, ki pa gen fèy. M pa renmen fèy. Ah, j'arrête, ok. J'aime Steve Grenache. C'est vraiment bizarre, mais j'adore Steve Grenache. I don't know if he's my favorite, but he's definitely in my top 3. Mwen renmen Alan Cavé anpil, Alan Cavé dans mon top 3 aussi. Ça fait deux dans mon top 3. Mwen renmen Klass, mwen renmen Harmonik, mwen renmen Vayb. Ouh. Scratch everything that I just said. Mon djaz ayisyen prefere mentnan la, se Vayb. Sanders might be my favorite Haitian singer. I love Sanders. Ok. Ma graduation de l'université était peut-être un de mes meilleurs souvenirs. C'était comme un moment d'accomplissement énorme pour moi. On était sortis la veille, on avait été dans un bal de Carimi à New York et m t ap gradye Connecticut. So nou rantre a 5 heures du matin, nou te sou amò. Graduasyon an te a 9 heures, mwen rive an reta. M te hangover anpil. Tout fanmi m te la. And I had to keep a fucking straight face and try not to die. I slept halfway through the ceremony. The shit was lit. C'était un moment d'accomplissement extraordinaire pour moi. Et c'est un de mes meilleurs souvenirs. Tout kanaval ke m janm ale ladan yo. Tout kanaval yo la. Ok, pardon. Tout fèt mwen yo ke m toujou fè, je fais des fêtes extraordinaires paske mwen renmen fete. So, lè se fèt mwen, mwen kòmsi, mwen fè des PDF avèk plan pou medam yo, kòmsi des mois à l'avance. Sauf cette année paske freaking corona, but en général, c'est comme ça. Il y a des règlements, il y a des normes, des règles, des choses à suivre, des choses, tout kalite bagay. So, tout peripesi ke m fè pase pou fèt mwen, se des moments extraordinaires. My golden birthday with the Bees was amazing. My birthday last year with the Bees was amazing. E m t al Miami pou fèt Vivi, amazing. M t al Miami pou fèt Raquel, amazing. M te Miami jou la avan yè, amazing. Mwen ta renmen gen lisans an dwa m nan, ke m vle an. 10 an m ap gentan fè l, right guys? M gentan fè l. M ta renmen gentan achte yon teren, ap fè plan pou m konstwi yon kay ki pa rele m chè mèt, chè metrès. Enpòtan. M ta renmen stab finansyèman, m ta renmen gen yon bon travay, m ta renmen fin set up yon biznis kote ke m ka fè tout sòt de redaksyon pou moun, paske m te di m renmen ekri. M ta renmen nan yon relasyon, m renmen lanmou, m tèlman renmen lanmou, guys. M ta renmen nan yon relasyon, m ta renmen yon nèg ki renmen m, ki mache ansanm, ki onèt, ki sensè, ki gate m, ki fè m bat. 10 years, I can find a man in 10 years, right? Biggest heartbreak. Ki mòd kesyon sa? M pa vle reponn kesyon sa. Menm nèg la kase kè m 25 fwa. I think that might be my biggest heartbreak. He was an asshole. He was a very toxic man. M pa sonje ban m te reponn kesyon sa ni Raquel. Oh my God. Mwen vle ka yon egzanp pou tèt mwen. Se sa ma motivation chak jou. Dans tout ce que j'entreprends, mwen vle pou m ka gade dèyè epi di shit. vrèman fyè de ou, Soraya. Kòmsi m vle, m pa di 10 fwa ankò, m t ap refè menm chwa yo, m t ap menm moun nan. Se sa ki motive m. So, chak jou mwen vle yon meyè vèsyon de moun ke mwen ye. I want to improve on myself and do better and be better. Yon bagay ke mwen toujou di tèt mwen, se ke nan nenpòt kisa, ke se te nan relasyon ak zanmi m, nan relasyon ak fanmi m, nan relasyon amourez, nan sa ke m ap antreprann, mwen toujou di ke m ka petèt pa konnen ki bò m prale, men mwen konnen ki bò m pa prale. So, gen de bagay ke mwen just p ap fè, bagay sa yo, yo klè nan tèt mwen. Donk, nan nenpòt kisa ke m ap antreprann, mwen fè l avèk sa nan lide, epi pou mwen ka fleri epi yon meyè pèsòn. Oh, Corona's driving me nuts, but to be honest, tan sa pèmèt mwen travay sou tèt mwen, ok? Li pèmèt mwen travay sou pasyans mwen, paske sa se petèt pi gwo defo m, mwen pa gen pasyans. But kòm nan tan sa tout bagay slow, tout bagay chanje, e an jeneral, mwen moun ki renmen woutin, mwen renmen fè menm bagay yo, so li te pran yon ti tan pou m te ka adapte m avèk nouvo mòd de vi sa. So li te yon ti kal difisil pou mwen. E men m pran tan pou m fè l, mwen eseye dekouvri lòt bagay ke m renmen fè, mwen eseye okipe tan m e de fason pwodiktiv. E mwen rayi ensètitid la. Se lefèt ke ou pa konnen ki lè bagay sa ap fini, konbyen tan l ap pran, ki jan nou pral viv apre. Tèlman gen kesyon nan tèt mwen, se sa ki deranje m plis, se ensètitid la. M pa petèt pa viv li menm jan avèk moun ki fèmen lakay yo toutan paske m al travay, mwen still al travay. Les nouvelles m'arrêtent pas, ok, il faut donner la nouvelle, kowona pa kowona, so m al travay. E nan ONG kote m travay la, nou travay anpil pandan tan sa tou, paske travay ke nou fè se ede moun ki pi pòv e moun ki nan bezwen yo. Donk, lè gen sitiyasyon ijans konsa, se nan tan sa yo ke okontrè ONG yo travay petèt plis. Donk, tou lè de kote ke m travay yo, se la travay chak jou. So, m pa konfine anndan lakay mwen menm jan. But, gen anpil bagay ki chanje. M pa ka al foutbòl, tout sa. M tèlman rate kanaval, guys. M tèlman gen vwayaj ki anile. Sa fè m mal. Anywho. Merci d'avoir suivi. Je vais vous montrer tout ça, guys. J'ai pas de ménage, mais j'ai un chat. Dis bonjour. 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 Mwah. Bye, guys.